Lapè Bondye avè w. Mwen se pastè Dieudonné Jasmin e nou travay de konsè avèk Sè Rose nan Radyo Lavwa e mwen anseye chak lendi 10è pou minwi. E vwa sa a ou konn tande. E se yon plezi pou nou, pou nou kapab ap fete avèk Sè Rose aswè a. Paske anivèsè li, se kòm nou konnen, sa se yon mirak. E nou vini pou nou selebre mirak sa a ansanm avèk li. E n ap mande Senyè a pou li kapab beni Sè Rose. E pou li miltipliye plis, plis ane nan lavi li. E n ap mande Lesenyè pou ke tan ke l ap viv la kapab de moman de pè, absans de soufrans, e viv lavi kretyèn nan selon jan sa dwe ye nan lavi li. Pandan ke n ap swete li Happy Birthday e n ap prezante li kado sa aswè a. E chak fwa ou gade kado sa a, Sè Rose, ou va sonje legliz Salvation ki renmen w e ki ap toujou kontinye renmen w. Ke Lesenyè beni w. An nou ba yon ti bravo pou legliz la ki fè bèl jès sa a. Paske se byen, byen prepare. Byen prepare. Yon lòt ti bravo ankò souple. Antouka, mèsi a tout moun ki te patisipe. Jodi a, Sè Rose pa t ap chante anpil paske se anivèsè li. Donk, nou te fè plis lòt moun chante pou li. Pwochen pwogram nan se pou janvye 25 2020, si Bondye vle. N ap fè yon preparasyon ekstraòdinè e ke se li k ap atis prensipal la. L ap gen chans chante plizyè mizik nan dènye albòm nan. O non de Jezi, o non de tout staff, tout moun ki te ede Sè Rose reyalize pwogram sa, n ap di w mèsi anpil. O non de ou menm tou ki pa t koute bagay negatif, ki te vin sipòte Sè Rose. Kontinye sipòte l, nou wè l malad. Nou wè l malad, donk kontinye sipòte l pou kapab kenbe ministè chante paske l gen vokal e m kwè dan yo pouse l ap ajoute vini, pa vre? Yon ti bravo pou li epi mèsi a vous tous. Pa bliye griyo bò nan metye lòt bò a. Gen griyo, gen pate, bon ti bagay paske apre pwogram gen grangou. Donk nou pa ka kenbe w twòp. Mèsi a vous tous. N ap chante yon dènye chan pou moun yo. Yon dènye chan avan yo prale. Ou panse yo vle.